federal nan Washington ki sispann donk aswè lendi a, yè swa, desizyon administrasyon Trump lan ki t ap pare pou mete fen nan pwogram TPS lan pou plizyè santèn milye Ayisyen ki ap viv epi travay Ozetazini. Anvan nou al rejwenn Luckson Sainvil toutalè, ban nou al pale avèk Mèt Serette Michel ki li menm se avoka imigrasyon. Mèt Serette Michel, bonjou. Dirèk nan sijè a, di nou, Mèt Michel, an tèm senp, kisa desizyon sa a chanje pou Ayisyen yo jodi a? Bon, kisa li chanje? Chanjman an se yon chanjman a kou tèm, paske se yon poz ke jij la mete. Jij la mete yon poz ki ranvwaye oubyen ki pouse pi devan dat ke gouvènman an te pran pou te di ke TPS la ap fini an. Jij lan di lan nul et non avenu, sa vle di kisa legalman? E m pa tande kesyon an non, malerezman. Ah, mwen di lè jij lan di, de, alò, li pale de rezilyasyon TPS lan, nul et non avenu, sa vle di kisa legalman? Sa vle di desizyon ke yo te pran an, li pa gen ankenn pwa legal pou TPS lan ta fini jodi an kote n ap pale la. Se di, ou di m an tèm senp, m p ap antre nan tout detay yo, men desizyon an se te pou TPS la te kanpe 3 fevriye. Kidonk, desizyon jij la pran, se yon desizyon ki sanse anile e desizyon ki te pran pou TPS la fini an. Men, se pa kanpe l kanpe tout bagay nèt, se avanse dat la avanse pi devan paske ka a toujou nan tribinal, ka a poko fini. Se yon viktwa tanporè, se poko viktwa final lan. Paske ka a poko fini. E lè n ap pale de lalwa, n ap pale de sibstans, n ap pale de pwosedi. E desizyon ke jij la pran, li plis kanpe sou sa nou rele e pwosedi yo. Paske gouvènman an te fè yon mosyon pou te mande pou ka a te pa resevab. Sa yo rele, li te pale de iresevabilite ka a. Men kounye la, li di konsa ka a resevab paske li gen jirisdiksyon sou dosye an. Yo poko deside sou sibstans lan, men potansyèlman, y ap pran yon desizyon alavni pandan ka ap revize a, li poze tout desizyon ki te sipoze antre an efè jodi 3 fevriye a. Ok. Donk, pou moman sa a, donk apati de jodi an la, moun ki te genyen TPS yo, yo genyen tout dwa, yo ka travay, ICE p ap ka depòte yo, tout, ta ka di, akt ki ta ka pran kont moun sa yo, anile. Wi e non. Paske sa k pase, gen anpil teknikalite ladan. Sa n ap pale de teknikalite, se paske lwa TPS la an swa, lwa TPS la an swa, 1, li di konsa ke se sèl sekretè depatman enteryè lan ki kapab pran desizyon swa pou l bay TPS oubyen swa pou l kanpe l. 2, lwa TPS la di ke se yon mezi ki tanporè. Mentnan, lè n ap rete sou aspè tanporè lan, paske l gen plis ke 15 an, li poze yon pwoblèm legal teknik pa rapò a sa entansyon lwa a te ye. Twazyèmman, menm nan lwa TPS lan kreye a, gon seksyon ki di konsa ke desizyon sekretè e depatman sekirite enteryè la pa sijè a revizyon jidisyè. Men, pandan kèlke zane, m ta ka di 2024, 2025, gen de bagay ki fèt ki fè ke gen yon pati pwosedi ki di ke lè y ap kanpe TPS la, menm kan se sekretè depatman sekirite enteryè la ki gen plen pouvwa, paske lalwa di ke se yon desizyon ki diskresyonè, sa vle di li fè l a volonte, li gen pouvwa pou l fè l, menm kan sa, si y ap kanpe l oubyen y ap ba li, se pou yo respekte kòman yo di pou yo kanpe l oubyen kòman pou yo di pou yo bay li. Mentnan, pa rapò a sa k ap fèt la, yo di konsa ke jan yo te kanpe l la pa reponn a sa lalwa mande sur plan pwosedi. Kidonk, men menm, mwen di tout moun sa, depi yon jij pran yon desizyon, li gen pwa legal paske jidisyè la la pou l kontwole pouvwa egzekitif la nan yon sans. Men, kote li bay pwoblèm oubyen li teknikal oubyen li yon ti jan pa klè, se paske Kou Siprèm, se Kou Siprèm ki gen desizyon final nan sa nou rele revizyon jidisyè. Lè n ap pran TPS an swa, gen peyi tankou Venezyela ke Kou Siprèm gentan pran yon desizyon li alinye avèk gouvènman an. Kounye a, si Kou Siprèm ki nan tèt anlè nèt la gentan alinye a gouvènman an nan yon pou menm kesyon TPS lan pa rapò a tèminasyon li, yon jij ki pi ba ke sa prezidan an di oubyen jan yo fè l la pa bon, se di nou menm kòm se yè l pran desizyon an, an tèm de teknikalite legal, nou gen yon konfli de lalwa. Men, depi Kou Siprèm te gentan deside deja, pa ta sipoze gen konfli. Men, si w rete an tèm senp, sa jij la fè a l gon pwa legal, men, pou m ta pi konfòtab pou m reponn kesyon w di an, se pou gouvènman an ta di konsa ke pa rapò a desizyon ke jij la pran, tout bagay kanpe, pou l aliyen, pou gouvènman an mete yon nòt ofisyèl deyò, pou l aliyen pozisyon l pa rapò avèk desizyon jij la. Men kisa yo fè, yo di ke y ap entèjekte apèl. Ki fè ke nan legalite, sou plan legal, gen yon bagay ki pa fin trè klè, paske gen yon konfli de la lwa, paske yon tribinal di yon bagay, yon tribinal di yon lòt, epi Kou Siprèm li menm menm kanpe avèk gouvèneman an. Mèt Sorette Michel, la, kòm nou nan teknikalite an, m ta renmen w eksplisite sa pou moun yo pi byen. Ann di ke gouvènman li menm li entèjete apèl de desizyon jij lan. Nan lantremiz, moun ki gen tps yo, ki sa k ka rive yo, ki sò yo e nan lantremiz, e an atandan ke apèl lan li menm li pwononse l sou dosye an? Ok, sa k ka rive yo, kote m ap pale avè w la, sur le plan légal, anyen pa sipoze rive yo. Men dans la réalité, nenpòt bagay ka rive. Paske se kòmsi m ta ka di w mwen menm, m pran yon rekil pa rapò a tout sa k ap pase a, nan sans ke gen twòp konfli sur le plan légal. Sa m vle di gen twòp konfli sur le plan légal, se ke 1, tps sipoze tanporè. Si yo kanpe sou sa nou rele entansyon legal kote yo te kreye tps la, gon pwoblèm sou plan sa. 2, si yo di, lalwa di se moun sa yo sèlman ki kapab pran desizyon pou yo bay li oubyen pou yo retire l. Menm lalwa sa di ke li pa sijè a revizyon legal. Men, tout sa k ap fèt yo, yo sanse nan sans pa aliyen a entansyon lè Kongrè t ap kreye tps lan sur le plan technique. Paske sur le plan technique, sa gouvènman an fè a pa ta sipoze, bon, m ta ka di sa DHS fè, pa ta sipoze sijè a revizyon legal. Se sa lalwa di. Seksyon 244 a 5 lan, se sa l di. Men se yon lòt bagay k ap fèt la, oke? Se di, sur le plan légal, nou menm, kit nou nan ka legal, se sa k fè m toujou di tout moun, lè jan de bagay sa yo pase, li enpòtan pou w pran yon ti rekil mwen emosyonèl, paske l gen anpil teknikalite ladan l. Tout moun ki gen tps, pa rapò a sa jij la di a, tout moun sa yo sipoze oke sur le plan légal, oke, men nan tout sa k ap pase nan reyalite a, nou menm se au jour le jour n ap konprann sa k pral pase, paske gouvènman gentan di yo pral fè apèl. L'appel est suspensif. Paske yo di yo pral fè apèl, toutotan yo poko entèjekte apèl la de maniè ofisyèl, gon pwoblèm teknik toujou. M pa konn si w konprann sa m vle di w la. Legal lan, Mèt Sorette Michel, li vle di ke yon moun ki gen tps jodi an, e kat travay li p ap revoke, ICE pa ka kenbe l pou l depòte l, e etsetera. Èske sa vle di sa? M ap reponn menm bagay la, paske wi, sa jij lan di a, li mete yon poz sou li, li di l nan desizyon an klèman ke poz sa fè ke tout moun gen kat travay, tout moun gen tps, ICE pa ka kenbe yo, yo pa ka detenn yo, yo pa ka depòte yo, kat travay moun yo valab. Sa se sa jij la di. Oke? Lalwa di konsa ke desizyon DHS pa sipoze sijè a revizyon jidisyè. Men l ap fèt kounye la, mentnan, dans la réalité, paske se la li gen nyans lan. Dans la réalité, sa jij la di a ke ta pa respekte, nou pa konnen. M pa konnen si l fè sans pou ou, paske lè w ap gade sur le plan technique, gen yon konfli legal. E konfli legal la pa klè. Jij la di yon bagay, sèt, men gon lòt bagay ke Kongrè te gentan di pa rapò a kòman yo bay tps la, kòman pou yo retire l, kòman pou yo pwolonje l. Gouvènman an pran sa lalwa ba li pa rapò a sa Kongrè te di a, yo di se li y ap fè. Kounye a, jij la pran desizyon, tout moun ki gen tps mèt poze nan sans ke desizyon legal la gon pwa. Men dans la réalité, nou menm, nou pa konnen ki sa k pral fèt vrèman vre. Paske gouvènman gen dwa deside pase out desizyon jij lan nan sans ke e gon konfli legal. Gouvènman an, Kongrè te gentan di men kòman pou l fèt pa rapò a kiyès ki gen otorite pou fè kisa. Jij la di non, jan yo fè l la pa bon, se di, m panse li trè, li on ti jan bonè pou nou deside ke wi, tout bagay oke, tout bagay, paske nou pa konnen sa k ap fèt vrèman vre. Panse. Bon, Guerrier, m wè on ti jan, m wè on ti jan, m wè on ti jan. Ann di ke an apèl. M oblije. Ann di gouvènman fè apèl kounye a. Di nou, nou pa konnen. Kisa ke, banm di kominote ayisyèn nan li menm, li kapab fè pou ke an apèl, li ta kapab gen rezon tou pa rapò a desizyon administrasyon Trump lan. Ou mande m kisa an apèl de kominote a ka fè. Èske w ap tande m? Èske w tande m byen? Wi, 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 wi. Ok. Kominote a ap kontinye fè menm bagay la. Kontinye fè advokasi, kontinye pale, kontinye mande. Men, nan teknikalite toujou, lalwa di konsa ke DHS kapab bay tps. Si y ap bay li, y ap pran de kritè, si peyi a reponn a kritè, y ap bay li. Menm lalwa sa pa mete yon obligasyon sou DHS ni pou l bay li, ni pou l kontinye l, ni pou l fè kwakseswa. Nan sitiyasyon nou ye la, paske, m ap redi sa m te di a, seksyon 244 B 5 lan di ke desizyon Depatman Sekirite Enteryè an se ki a trè a tps pa sijè a revizyon legal. Kounye la, gon revizyon legal k ap fèt. Se di legalman sa k ap fèt la, li sanse pa ale a sa Kongrè te gentan di lè jij la pran lè lè moun ki responsab pou pran desizyon pou tps la pran. Sa se 1. Dezyèmman, sa jij la di a gen pwa legal tanporèman. Si y ap entèjekte apèl, moun yo ap kontinye fè menm bagay la, kontinye mande, kontinye pale, kontinye manifeste, men n'empêche ke jan Kongrè te kreye lwa inisyal tps la, l te di se sekretè depatman sekirite enteryè la, oubyen sa nou rele attorney general la, ki gen desizyon pou li bay tps, pou li kanpe tps, pou l pwolonje l, e desizyon l lan pa sijè a revizyon jidisyè. Kounye la nou gon lòt bagay k ap fèt, desizyon an anba revizyon jidisyè paske yo di li pa t respekte menm lwa Kongrè te bay ki gen pou wè avèk pwosedi la. Jij la kanpe, tout sa yo di a rete. Mwen menm mwen di w pou m ta pi konfòtab paske, tande, imigrasyon, lè w ap pale de imigrasyon, w ap pale de lalwa, w ap pale de gouvènman, w ap pale de ekonomi. Aspè legal la gentan egziste deja. Yon prezidan k ap fè kanpay ki gen yon politik, se devwa l pou li fè ABCD a pa rapò a sa politik migratwa l. Men menm lè l ap fè sa pouvwa sa pouvwa egzekitif li ye pou li kapab pran de desizyon pa rapò a politik migratwa l ki gen pou wè a pwomès de kanpay li, prezidan pa ka vyole pwosedi yo nan jan l ap aplike lalwa. E se nan sa nou ye la. Yo di konsa ke jan yo pran desizyon an, paske pa bliye, sekretè depatman sekirite enteryè la se pou prezidan l ap travay. Sa vle di sekretè depatman sekirite enteryè la, li la pou li pwolonje, pou li, m ta ka di w, bay pwogram migrasyon prezidan jarèt, ok, se pou sa l la. E lefèt ke prezidan te gentan di nan kanpay li vin vini l ap fè dis, l ap fè dat, kounye a l ap fè yo, tout sa li fè ki ale a lankont de la lwa sur le plan pwosedi ou kapab kesyone yo. E se nan sa nou ye la. Lefèt ke sa jij la di a, se pa yon desizyon final, e osi, ban m yon bagay pou ou, pou kapab konprann. Paske li gen teknikalite ladan l, se sa fè w pa ka pran l nenpòt ki jan. Dènye liy, dènye liy sa jij lan di an, ok? Dènye liy sa jij lan di an pa rapò avèk desizyon ke l pran yè la, dènye liy nan, ok? Dènye liy nan di konsa ke, atann mwa, ban m chèche l pou m wè si m kapab li l pou ou, paske m li l pou plizyè moun pou yo ka konprann. Dènye liy nan di konsa ke, ok, dènye liy sa jij lan di konsa ke, an fransè, en tout état de cause, rien dans l'avis motivé ni dans la présente ordonnance qui suspend la décision de la révocation du secrétaire ne doit être interprété comme une ordonnance contraignant le président. Se sa dènye liy nan di. Èske nou la? Dènye liy nan di sa li pran kòm desizyon la, pa ka Ban mwen mande w sa, e Mèt Surette Michel ki ap kòmante dènye desizyon jij la avèk nou konsènan tps la. E kesyon m nan, li genyen 2 volè e l pati konsa. 1, èske on moun ki te aplike pou tps nan tan ki pase yo, men yo pa t janm reponn li pou yon rezon oubyen pou yon lòt, avèk desizyon jij la,